samdi, samdi 26 oktòb 2024. Nou egzakteman anndan Dèlma 6. E ti manmi sa n ap gade la, kòman w rele manman? Ti manman sa n ap gade la rele Yvonne Barthelmy. Ki laj ou? Li gen 101 an. N ap koute wi zanman m. Silvouplè, Leta, nèg k ap pran pòz gwo ponyèt nou. E manmi an e Solino l sòti. Nou bezwen pou yo vin pran l nan men nou. M pa konn kòman n ap fè. Legliz, legliz, sosyete sivil, òganizasyon dwa moun, paske nou konnen polisye, moun Solino gen dwa pè pou yo vin chèche l. Silvouplè, nou prè pou n remèt, nou prè pou n remèt legliz li, nou prè pou n remèt nenpòt moun nan sosyete sivil la. Manmi an, Yvonne Barthelmy, 101 an, syèk 1 Èske n tande zanman m? Èske n tande? Li soufri doulè rimatis, m ba l voye achte medikaman.